Gwo bonjou, gwo bonswa pou nou tout. Byenvini sou antèn Radyo Mega. W ap swiv dènye parèt jounal Mega Maten. Jodi a se vandredi 14 jiyè 2023. Mikwo prezantasyon mwen menm Jean Wilner Sévère ak Danio Daniel. Bonjou Fritson Ulysse k ap fè manèv teknik yo. Bonjou Danio Daniel. Bonjou Fritson, bonjou Jean Wilner Sévère zanmi toupatou bonjou, byenvini sou antèn Radyo Mega. Men kèk nan prensipal tit n ap gen pou n devlope nan jounal la maten an, 563 moun mouri nan premye mwatye 2023 nan Pòtoprens, selon Komisyon Episkopal Jistis ak Lapè. Petyonvil, Dèlma, Kwadèboukè, Taba, Site Solèy soti an tèt pami komin ki te gen plis ka yo. Chèf BINUH an, Maria Isabel Salvador, gen gwo enkyetid pa rapò ak pourisman kriz la nan peyi a. Diplomat la kwè dwe kòmanse gen lòt refleksyon pou jwenn yon fòs militè kanmenm si n pa ta jwenn misyon lapè Nasyonzini an. Demand fòs miltinasyonal la bloke nan nivo ONU akoz Larisi ak Lachin bloke pwosesis la. Se sèl prezidan brezilyen an, Lula da Silva, ki te kapab jwe wòl negosyatè pou konvenk 2 peyi sa yo bay men leve, selon lekti Ricardo Fleuridor. Petro Challenge a kwè sinon Etazini pral oblije pase ak fòs menm jan yo te fè l nan lane 2004 la, aprè depa Jean Bertrand Aristide, Etazini ap menm mennen yon misyon militè pou vin tabli sekirite nan peyi a san pase pa Nasyonzini. Delegasyon Nasyonzini ki nan peyi an chita pale ak direktè jeneral polis nasyonal la Frantz Elbé. Responsab pnh la te fè yon radyografi sitiyasyon sekirite peyi an ak diferan aksyon pnh la ap mennen pou konbat gang yo. SOS Jounalis anonse yon mach pasifik pou dimanch ki ape vin la nan Petyonvil pou egzije liberasyon Pierre Louis Opon. Ansyen prezidan KEP a soufran, li dwe pran medikaman e chak fwa, selon responsab estrikti sa, Gilèse Delva ki mande bandi yo fè yon jès imanite. Responsab biwo avoka entènasyonal yo, Mèt Mario Joseph, konteste retou Mèt Bernard Sainvil kòm dwayen tribinal premye enstans Pòtoprens. Selon Mèt Mario Joseph, ki se dirijan BAI an, Mèt Bernard Sainvil tounen vin bloke dosye Petro Caribe a ak asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse pou phtk. Jean Wilner Sévère genyen plizyè òganizasyon tankou Baz Arab, Fwonò, Mouvman Jovenelis anonse yon jounen manifestasyon pou 20 jiyè k ape vin la. Objektif mouvman sa se pou egzije jistis pou ansyen prezidan Jovenel Moïse. Rosemond Jean anonse yo pral batay kont Ariel Henry ki gen enplikasyon l nan zak sila. Genyen ògàn mobilizasyon nasyonal, se non yon nouvo mouvman politik ki lanse ayè jedi. Misyon estrikti sa se pou reflechi sou diferan estrateji mobilizasyon kont gouvènman an plas sa ki gen nan tèt li Premye Minis Ariel Henry. Ògàn sa ap reyalize premye mouvman yo 20 jiyè k ap vini la, k ap make 2 lane gouvènman sa. Òganizasyon sendikal yo kontinye ap mete presyon sou gouvènman pou bese pri gaz la sou mache a, se ka Brigad sendikal anti-koripsyon ak Fòs sendikal pou sove Ayiti, Dumé Sonson ak Jacques Anderson Desroches kwè se yon nesesite pou respekte lwa 9 mas 1995 la. Jan nou toujou fè sa chak maten, nou toujou ale nan lari avèk diferan kolaboratè nou yo pou n pote pou ribrik Travèse, san konte kapsil sante, enfòmasyon metewolojik yo, pri pwodui premyè nesesite yo. Zanmi oditè, se pwen sa yo ak divès lèzòt ki pral fè esansyèl jounal la maten. Ret branche, n ap tounen.